Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Jodi a Wenzel Moreno ap prezante w yon nouvo videyo sou chanèl la ki titre sa ou pat konnen de Home Prod. Se yon chanèl ayisyen ki ap mennen nan moman anpil anpil. Map kite w ak ti videyo sa pou w ka konn kijan pou abòne w. Map pran yon ti poz, map tounen. Home Prod se yon chanèl YouTuber ayisyen ki ap fè anpil anpil eksplwa pandan ane 2019 la la, m pap baw manti lap fè anpil hit. E ayisyen sa ki ap evolye nan Repiblik Chilyèn. YouTuber sa ki bay anpil enfòmasyon sou atis nou yo e sou aktè e aktris nou yo e li pale de lòt moun aletranje. Li kreye chanèl Home Prod la le 10 janvye 2019 e li ta pral poste premye videyo sou chanèl la le 18 fevriye 2019. E videyo sa ki te titre Van Damme Dexter Pirate. Aprè li te fin pibliye videyo Van Damme Pirate Dexter a, li te gen yon lòt videyo ki ta pral pibliye yon mwa pli ta ki se te yon videyo freestyle Fat Lesage vs TV Boy. E li te post videyo sa le 3 mas 2019. E avèk premye videyo li la li pat fè anpil siksè paske videyo sa te rive a sèlman 431 view sou YouTube. Map ba nou gade premye videyo kel te pibliye a ki te Van Damme Dexter a. Pirat Dexter, Kay Polo, Babou. Van Damme, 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 Van Damme. Kounya tout nèg se Van Damme, menm lè Gary se Van Damme. Ou ta renmen konn konbyen view global li genyen? Ebyen wi, m pral diw konbyen view global li genyen. Li genyen 1 139 950 view global. E sa se yon gwo siksè pou yon YouTuber ayisyen. E misye ap travay di anpil, anpil, anpil. E nan moman map pale avèw la la Home Prod depase 62 200 abòne. Nan sèlman 10 mwa ke Home Prod genyen sou YouTube, li gentan pibliye 93 videyo. E ou ta renmen konnen konbyen kòb li fè? Ebyen, m pral diw konbyen kòb li fè ak YouTube. Pa mwa pou pi piti, Home Prod fè 87 dola a 1.4 mil dola sou YouTube. E chanèl YouTube Home Prod la ap pwospere anpil anpil pandan ane 2019 la. E yo gentan estime ki konbyen kòb lap fè pa an. Pa an, lè wap kalkile tout sòm de kòb li fè pa mwa, lap vini w 16 mil dola. Abòne a chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch la pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Pataje videyo avèk zanmi w, fanmi w pou ka fè l rive pi lwen. Babay tout moun, m ale, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se. Wendyel Moreno TV. M ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki te rete gad videyo a jiska lafen. Yon gran bizou pou tout medam mwen yo e yon gran akolad, yon bon lanmen pou tout mesye m yo. N ap ri ankò pou yon pwochèn videyo sou menm chèn nan, sou menm TV a. Wendyel Moreno TV. Bye bye.